Fondasyon Digicel retounen avèk Konbit pou Chanjman pou kontinye ede mete sou pye pwojè nan kat kwen peyi Dayiti. Ane dènyè, nou te di n t ap sipòte 10 pwojè. Nou te sipòte 11. Ane sa a, n ap sipòte 15. 15 pwojè, wi! E n ap chwazi yon pwojè pou pi piti nan chak depatman. E chak òganizasyon ganyan yo ap resevwa yon sibvansyon de 700 000 goud. Pou kapab patisipe, fò pwojè w la antre nan kategori sa yo. Edikasyon, kilti, prevansyon katastwòf natirèl, enklizyon ou kèlkeswa pwojè k ap itil kominote kote w ap viv la. Si w se yon òganizasyon k ap fonksyone ann Ayiti e ki anrejistre, w ap jwenn aplikasyon pou enskri sou www.fondationdigicelhaiti.org oubyen pase nan nenpòt ki magazen Digicel. Lè w fin soumèt pwojè w la, n ap evalye l pou nou wè si n ap chwazi l. Kidonk, pase enskri jodi a menm, paske dat limit lan se le 8 out. N ap di ki pwojè ki pase nan dezyèm faz le 12 septanm e n ap anonse tout finalis yo le 15 janvye. Nou tande? Vin patisipe nan dezyèm edisyon Konbit pou Chanjman, paske nan Fondasyon Digicel, n ap travay pou n bay tout moun yon chans. 700 000 goud. Vin enskri. Sa w ap fè la toujou? Al enskri! 700 000 goud wi yo di w! Pou plis enfòmasyon, moute sou www.fondationdigicelhaiti.org.